Alo, alo, m espere w ap kenbe e w rete pozitif. Byenvini sou chèn UKBBF e byenvini nan nouvo videyo sa ki pral yon kòmantè sou yon espektak live mwen gade. Jan mwen te di l depi mwa janvye, pou ane sa mwen vle fè de kòmantè, de kont randi, bay de avi, de pwendvi sou espektak mwen patisipe, sou travay, zèv, pwodiksyon atistik an jeneral, men patikilyèman sou travay zèv pwodiksyon atistik fanm ki ap pwodui an Ayiti. Donk, e konsidere videyo sa a se ap premye videyo ki nan seri sa a, e mwen ap kòmanse avèk Kalinda, konsè Vanessa Jeudi. Anvan m ale pi lwen, li enpòtan pou mwen voye yon gwo kout chapo, yon gwo remèsiman pou nou tout ki te rete konekte ansanm avèk mwen pou dènye seri videyo mwen te fè sou Chemika BBF, seri videyo sou dèy, kote mwen te pale de dèy la, kòman mwen viv li, kòman mwen konprann li, efè li konn gen sou nou, kisa ki ede m, eksetera. Vrèman, mèsi, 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 mèsi. Epi byenvini tout moun ki nouvo sou Chemika BBF, ki fenk antre nan kay la, pran plas ou, rete la, pa ale, epi envite lòt moun vini. Jan nou ka remake, lè mwen t ap gade live la, konsè live la, mwen te vrèman pran nòt e mwen pa kite kanè, sa pa yon kanè non, pad, mini pad. Mwen pa kite mini pad mwen an sou kote pou mwen fè kòmantè sa a sou Kalinda. Pou m fè kòmantè sou konsè live la, mwen ap fè, m ap konsidere 3 eleman. Premye a, atis la, Vanessa Jeudi. Dezyèm nan, jan konsè a prezante a. Twazyèm eleman, playlist la, anfèt, lis mizik ki chante nan konsè a. Nou pare? Atis la, Vanessa Jeudi. Mwen p ap prezante l non pou jodi a. Premyèman paske m pa vle videyo a twò long. Dezyèmman paske gen yon ribrik pòtrè mwen konte fè sou Chemika BBF, siman li ap pase nan ribrik sa a. Vanessa Jeudi, li se chantèz, mwen konnen li te ENOT epi li te syans imèn, m kwè li se mizisyèn tou. Li se feminis. Aktivis feminis. Men, pou konsè Kalinda, mwen ka di atis la an swa, li te gen yon grand e yon bèl ekstravagans. Ou wè ekstravagans lan, men se yon ekstravagans ki chita epi ki ale avèk tout lòt eleman ou wè devan je w la, swa nan ekran laptop ou a, swa devan telefòn ou an. Ekstravagans lan, li soti depi nan abiman atis la, jan l prezante, kwafi li, makiyaj li, zong li, abiman li, li rive nan konpòteman atis la, nan atitid atis la. Donk, ekstravagans lan, jan mwen di a, li soti depi nan jan atis la prezante, chak ti detay, chak eleman, pou l rive nan atitid atis la. Ni lè l ap chante, epi ni nan jan li fè je yo sou sèn nan. Antouka, se yon, kòman, yon self confidence, si m ka di l konsa, kòmsi ou wè l. Ou wè atis la, ou wè moun nan, ou wè gon bagay la, il y a quelque chose qui se passe. M pa ka pale de atis la san mwen pa pale de vwa l. Se vre, pa rapò avèk konsè a, mwen deja bay avi m, lide m, jan mwen menm mwen resevwa l, jan mwen santi l. Men Vanessa Jeudi se yon chantèz mwen konnen depi 2019, si mwen pa twonpe. Men m te vin tande l pi byen sou albòm Tribilasyon ak Kè Kontan. Apre sa, Vanessa te vin sòti 2 lòt mizik, m ap mete tit yo pou nou. E la mwen vin tande l, e eksetera. Men tout sa se pou mwen fè yon ti kòmantè tou kout sou vwa a. Mwen, paske nan konsè Kalinda a, ou santi gon fòs. Ou santi gon fòs, ni nan jan li ye sou sèn nan, ni nan vwa a tou. Men avan, gen de fwa m te konn rete, m pa t konn konprann vwa a Vanessa. Men m panse yon vwa, ou pa gen pou konprann li, ou gen pou tande l epi apresye l epi santi l. Vwa a ka menm jan avèk pwezi. Mwen, mwen aprann pwezi, ou pa chèche konprann li, ou chèche santi l, viv li. Enben, sèl sa mwen ta ka ajoute, se ke pou mwen menm, pou jan mwen viv e santi vwa Vanessa, se tankou. yon kanal osinon yon banbou epi van k ap pase anndan l. Vwa k ap pase anndan kanal la oubyen banbou an, se vwa Vanessa. Epi gen defwa l rete, li gen yon ti tranblad. M panse sa rele tremolo, men m pa konnen non, m pa konn si se mwen ki vin resevwa l yon lòt jan, ki aprann apresye vwa pi byen, oubyen si se Vanessa li menm ki fè plis travay kòm atis, men se kòmsi mwen santi van, jan mwen viv vwa a tankou van an, li pa gaye, se yon vwa ki fè wout li. Menm si gen anpil, menm si nan sa l ap chante a, ta gen anpil koub, ta gen anpil varyasyon, men ou santi jistès la anndan van an. Wi, ou santi jistès la nan vwa a. Se yon bagay mwen apresye. Epi tremolo yo, bon. Bon. Epi gon lòt travay Vanessa konn fè lè l ap chante. Li te di non an wi, mwen bliye l, se yon bagay mwen renmen anpil, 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 anpil. Tankou lè l ap fè tibidoubidoubidoubidaboudabou. M pa ka fè l. Antouka. Dezyèm eleman an, jan konsè a prezante. Deja, deja gen dekò a. Men sa mwen te note se, m ap li pou nou jan m note l la, se pa yon konsè tou senpleman, men yon spektak chan ak mizik. E mwen ta pral vin, wi, apre sa mwen te note, vwala, menm si ekriti a pa twò twò. Epi m te fè ti nòt anlè. Mwen te mete, gen senografi a, gen limyè a, gen mizansèn. Mwen te note sa, epi jisteman, lè konsè la fini, lè y ap fè remèsiman, yo mete chanteuse performeuse. Donk, se pa t sèlman yon konsè de, bon, konsè de mizik, de chan, se te yon spektak avèk tout yon senografi. Senografi, yon fason senp, m ap di se fason ou ranje yon sèn. Li gen grafi nan mo a, epi gen seno, seno pou sèn, epi grafi pou swa grafi. Wè, senografi, se jan ou aranje sèn nan pa rapò avèk sa ou vle fè sou li, sa ou vle kreye sou li kòm spektak, kòm pèfòmans. Donk, kon w parèt, ou gentan wè. E yonn nan bagay mwen te renmen anpil, sè ke gen yon entimite, gon bagay ki montre w, moun nan ki sou sèn nan, ki ap fè sa l ap fè a, atis la, se kòmsi se nan espas pa l li te ye. E kankou li te envite w vin nan espas li epi show l ap fè a, anfèt se pa le bon mo non, men sa l ap fè a, l ap fè l pou tèt li, men san li pa bliye w ou menm. M te renmen ti pati entimite sa a ki genyen nan senografi a. Apre sa, te genyen limyè yo, limyè yo vrèman ki ale avèk koulè ki nan senografi a, epi ki bay yon efè. M panse sa enpòtan anpil pa rapò avèk kaptasyon, ok pou moun ki pa konnen, kaptasyon an se lè e gen kamera ki la pandan spektak la ap jwe, yo tou kapte l epi pou yo pase l live. Vwala. Donk pa rapò avèk kaptasyon an te gen de jeu de kamera, m pa konn si se bon mo a, ki te trè enteresan, sitou lè yo te anlè, m pa konn si se plonje sa rele. Lè yo te anlè, epi ou wè imaj la, epi Vanessa te gen yon jeu li t ap fè. C'était, j'ai aimé. Pou m rive nan twazyèm eleman mwen te vle reyaji sou li pa rapò avèk konsè live, m anvi di spektak chan ak mizik Kalinda ki te live la, ki se playlist la epi aranjman mizikal la. E li enpòtan pou mwen pale de yon nòt. Yon nòt Vanessa te sòti sou paj li, paske li ka entwodiksyon dènye eleman sa a m vle pale sou li an, epi konklizyon dezyèm eleman an, sa vle di l ap fè yon jonksyon dezyèm eleman an ki te jan konsè a, vwala. Se mini pad la ki nan men m. Wi, jan konsè a te prezante a. Alaverite, si m pa t li nòt ki te sòti sou kalinda a, si mwen pa t konnen ki sa bagay la ye ditou, lè mwen ap gade konsè a live, mwen ka wè premye eleman an se Èzili. Èzili ki kòmanse konsè a, Èzili fini l. On mizik ki lye avèk Èzili, men m kwè gen 10 mizik ki chante pandan konsè a, gen 7 se Èzili. Donk, m t ap gentan wè You know. Epi, non sèlman Èzili, epi gen fanm tou. Kòmsi, non sèlman fanm pa rapò avèk mizik ki chante yo, men fanm tou pa rapò avèk jan atis la. Vwala, li lye avèk premye eleman m te konsidere a, jan atis la ye a, jan li pote kò l la. Epi, m ta ka di tou, li lye avèk batay, kòmsi batay, fòs, kouraj, kenbe la. Paske m kwè gon mizik ki lye avèk sa ki an anglè. Men bon, e ban m li yon ti pati nan nòt la pou nou, apre n ap tounen sou playlist la. M ap mete afich la pou nou. Vanessa Jeudi ak IFH ap prezante Kalinda nan okazyon jounen entènasyonal djaz. Jisteman, se yon pwen m potko soulinye, men konsè a fèt nan okazyon jounen entènasyonal djaz, men an menm tan tou, e kèt men, m te renmen maryaj ritm vodou avèk djaz yo. Se bo, m pa wè ki mo oubyen ki jargon mizikal m ta ka itilize pou sa, men ou wè fofilman ki fèt antre yo de a, ou wè l, ou santi l, ou tande l, e ou enjoy li, ou ka viv li. Epi chak fofilman sa yo, a chak fwa, yo diferan. Ou tande vodou a, ou tande djaz la, ou wè kòman yo melanje a, men ou pa fouti di se menm nòt yo ki fèt a chak fwa nan diferan mizik yo. Vrèman, vrèman. Lakay nou, nan Vodou, chak espri oswa lwa genyen pwòp trè pa yo, pwòp patikilarite pa yo. Konsa, espri ki genyen enèji fanm yo, yo asosye yo ak pwoteksyon, matènite, lanmou, men raman ak batay. Lè n pran espri Èzili Freda a, yo reprezante l sou fòm yon grimèl, mens, chèlbè, ki soti nan gran fanmi, ki renmen plezi e ki parese anpil. Nan yon kout je ki pi laj, yo konpare Èzili Freda ak deyès lanmou ak bote a. Epoutan, nan imaj yo bay pou li yo, nou ka wè li pote yon epe. Sa a te atire atansyon m anpil, Vanessa k ap pale, kòm fanm ki ap chante voudou djaz e ki se yon militant feminis. Djaz se yon estil mizik ki gen anpil gwo non, fanm kou gason, ki ap chante lanmou nan yon pèspektiv batay oswa pou di non, pran pozisyon kont sa k pa bon. Nou ka site moun tankou Nina Simone, Ella Fitzgerald, Billie Holiday. Pa rapò ak sa k sot di la yo, mwen fè yon konsè ki marye lanmou ak batay sou yon fon djaz. Ok! Atis la te di l nan nòt la, mwen menm m viv li nan konsè a. Period. Dènye bagay, osinon avan dènye bagay, osinon ni dènye ni avan dènye a y ap fè youn. Se playlist la mwen vrèman anvi site pou nou, paske mwen, pèsonèlman, e ma kamarad mwen nan akt di m renmen di bagay sa anpil, mwen pèsonèlman. Brèf. Mwen te renmen playlist la, mwen te renmen aranjman mizikal yo, e mwen te renmen tout jeu ki ale ansanm avèk mizik yo pandan live la. So, si nou poko gade live la, nou mèt al fè sa. Epi pou nou pataje ansanm avèk mwen nan kòmantè pou nou di m kisa bagay la ye. Ok. Premye mizik, Èzili Nennenn, m te di sa deja, se li ki ni ouvri ni fèmen konsè a, Toto Bissainthe. Dezyèm mizik, La Femme, Barbara Pravi. Twazyèm mizik, Mètrès Èzili Freda, Mon Velino. E fòk mwen di nou sa, konsè a, Vanessa chante 2 mizik an anglè, yonn an fransè, epi lòt 7 yo an kreyòl. Donk, tout lòt mizik Èzili yo, yo te an kreyòl. Katriyèm, Èzili Malad, Martha Jean Claude, Zili, Boukman Eksperyans, Grann, Magnum Band, Fever, Peggy Lee, Est-ce ainsi que les hommes vivent, Cécile, Èzili Fre, e Ram. Men, e sa k fè m te panse se te 11 mizik ki te chante, paske lè l fin chante Èzili fre, li fre, li fre la, li te chante Èzili M te pran, m te konsidere chak mizik sa yo kòm youn, men lè m vin gen playlist la, mwen twouve mwen bon. Brèf, epi dizyèm, dènye mizik la, se te Keep Rising, Jessy Wilson. Dènye pati a se avi m, menm si tout sa m sot di yo la se avi pa m, men yo on ti jan jeneral, men de bagay ki vrèman konsène m, se de sèlman m ap di. Premye an se ke mwen dekouvri lòt mizik, sa e klè. Mwen dekouvri lòt mizik nan djaz. E si mwen vle, si mwen chwazi al re ouvè dosye rechèch mwen sou djaz, mwen ap gen de non byen rapid. E wi, e mwen dekouvri tou. E mwen panse La Femme, paske mwen te kouri al tande l anvan mwen fin fè, mwen vin fè videyo a. La Femme se yon mizik ke Vanessa adapte a djaz. Antouka, yon moun ki gade konsè a na di m, èske se sa? Epi wi, mwen t ap di, mwen dekouvri lòt mizik anndan djaz. Epi, dezyèm bagay la, se mizik ki te pi rive sou mwen pandan konsè a. On kout kè, paske mwen gade konsè a yon sèl fwa deja, e m panse se yon konsè m ta dwe regade ankò, nenpòt de fwa. E wi, mizik m te pi, pi, pi renmen, kòmsi kout kè, dès le début. Se te Mètrès Èzili Freda Monvelino a, mizik Monveli, oh, mizik Monvelino a. Pou moun ki pa konnen Monvelino, se patenè Riva Niri. Donk nou ka toujou al dekouvri yo. Yo menm tou yo fè yon lòt tip de mizik vodou. Antouka, n a pale sou sa yon lòt jou. Epi, gon mizik Lè m fin tande l, m fin gade pèfòmans la nan konsè a, mwen bat bravo kòmsi m ta di w, e kòmsi m te la, atis la te anfas mwen, epi m tèlman renmen jan li fè entèpretasyon an, e kòmsi m ta di w m t ap leve de men m anlè konsa pou m bat bravo a paske m pa souvan kanpe. Se te mizik Fever a, m kwè. Wè. Mizik Fever a se te, m te renmen entèpretasyon an anpil, anpil, anpil. Vwala, se te kòmantè m apre mwen fin gade konsè Kalinda pou la premyè fwa. Bon, an nou di spektak mizik ak chan. Kalinda Vanessa Jeudi te prezante bay piblik la 30 avril ki te sot pase a. E se te yon kòmantè konsa antanke moun ki ap konsome, antanke moun, antouka, on jou, on lè kanmenm sou Chemi KBBF, n ap ka gen yon avi, on pwofesyonèl, vwala, nan domèn nan. E m espere yon jou tou, n ap ka resevwa yonn nan moun ki travay sou zèv sa yo, pou nou pale plis, pou nou genyen plis detay. Annatandan, mwen ap ban nou ekstrè yonn nan Yonn nan mizik ki te chante yo. Epi, n a di m sa nou panse nan kòmantè. Ki avi pa w si w gade live la deja. E pa rapò avèk tout sa m di yo, èske w enterese al gade? Konbyen fwa w gade konsè a? Etou, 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 etou. Epi pa bliye di m nan kòmantè si tip videyo konsa enterese w lè gen yon aktivite kèlkonk ki fèt nan milye a. Mwen bay avi m, apa vlog yo, mwen te kòmanse fè, e sitou nan festival Anlizan desanm ane pase, èske fè de kòmantè konsa. Alaverite, se t ap premye kòmantè sou travay atistik on fanm, men se t ap dezyèm kòmantè videyo sa t ap ye, men malerezman yon ti pwoblèm te fè mwen pa t pibliye videyo sou pèfòmans pwen dentèwogasyon Opak Vwazen Lab te fè. Donk, si kanmenm, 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 nou swete mwen pibliye l paske s on spektak, on pèfòmans ki te fèt depi 6 ou 7, m kwè e 6 avril li te fèt. Donk, n a di m. Brèf, brèf, videyo a fini la pou jodi a. M espere li te fè nou plezi. Pa ezite like, kòmante, pataje, abone. Rete nan kay la pou pa rate anyen epi pa ezite kòmante paske se nan pale nou ka di kisa nou panse e se nan pale tou ka genyen echanj. E jan nou ka pale, se nan kòmantè. Donk, se te Kalinda, Vanessa Jeudi, nan Chez Mika BBF. Bye! Oh, m t ap bliye. Toujou pran swen nou, ok? Rete nan fòs la, lanmou an, limyè a, enèji a. Epi pa bliye. Mwen renmen nou. Mwa, mwa, mwa.